Royal Caribbean se yon gwo bato touris ki pa rive akoste nan Labadi jou ki te madi 19 janvye 2016 lan, akoz yon gwoup moun ki t ap manifeste abò plizyè ti bato pou mande travay. Selon minis touris lan, bato sa ta genyen abò li plis pase 4000 touris ki pran direksyon Lajamayik. An nou koute deklarasyon madam Stéphanie Balmy nan mikwo AG News Network. Mèsi de opòtinite sa pou m ka ban nou kèlke peti detay sou ensidan ki rive yè lan. Nou tout nou te wè l, piske yo te filme l, e gen kèlke rivren de vilaj Labadi ki te vini lan ti kannòt pou te revandike, se yon revandikasyon sosyal li ye, yo te mande travay. E gen plizyè eleman antre yè e jodi an ke nou vin konnen kote Royal Caribbean te konn bay de djòb lè bato de kwazyè te akoste lan pò Labadi an. Donk se pa de travay dirèk, donk se pa de regilye, men yo te la lè bato an te akoste. Pou de rezon ke m poko konnen, paske jisteman nou prale e rankontre tout komite Royal Caribbean nan demen, minis finans lan e mwen menm, yo te arete tip de travo sa yo ki te fèt sou djòb avèk moun Labadi yo. Donk sa te kreye on ensètitid lan vilaj lan e yo te revandike pou yo te ka gen travay sa yo de nouvo. Donk se vreman pwoblèm prensipal lan. Pa gen okenn kesyon politik ladan l, pa gen okenn kesyon de te mande wout ou ot, se yon kesyon de travay. Men, rezilta yo sa l ye, se ke bato an ki te gen 4000 touris ladan l, oblije kase tèt tounen e y ale Jamayik. Jiska dat, mwen pa genyen, mwen pa konnen ki lè bato a pou retounen lan sit lan. N ap travay, yè nou te avèk premye minis lan nan rezidans li, avèk minis jistis lan, minis finans lan, pou n te mete rapidman on estrateji an plas. E jodi an, m ka afime nou 2 pwen, ke nou gen on ekip minis touris e minis finans ki pral apremidi an lan vilaj Labadi pou repran revandikasyon yo e montre enterè gouvèneman pou akonpanye yo lan revandikasyon sa yo. E yo te gen lòt demann tou o nivo de lekòl lan, o nivo de sant de sante lan zòn Labadi an ke nou pral travay avè yo. E d'un autre côté, mwen menm minis touris lan ki se présidente du conseil vice-présidente du conseil d'administration e minis finans lan ki se président du conseil d'administration de Labadi, nou pral rankontre manm Labadi yo, bòd lan pou nou wè kòman nou ka palye a pwoblèm sa e ki lè, dans un très bref délai, yo ka repran aktivite touristik sou sit lan. Donk nou mete vrèman tout dispozitif yo e nou pral disi lendi, m espere ke m ap ka bay laprès lan plis enfòmasyon. Mèsi bokou. Pwòp pou mwen pral rezoud pwoblèm. Pour l'entretien de la maison, plus de soucis. Messier Pwòp se charge de la collecte des résidus, du balayage, du nettoyage du parquet, de la cour, de la piscine et même de votre chien. Messier Pwòp, c'est un travail en profondeur pour pas cher. Nettoyage résidentiel ou commercial, Messier Pwòp, une solution claire et nette. Mesye Pwòp! N ap clean toutan. Pour information, 47 31 08 08, 40 48 99.